pwolonjman Izo sou Lèzetazini an ki pale. Li di ke li denonse tout moun ki te konn ap ba Marie lajan. De ki moun w ap pale la? De sa va byen. E Marie ki konn ap deranje Marie, ki konn ap bay Marie lajan pou l atake moun. E li denonse sa e li di moun sa yo, denonse yo, m ap pale de reprezantan Izo chèf vilaj la sou Lèzetazini ki toujou ap Jimmy Danger, Jimmy Danger. Yeah, ki toujou ap pran kòb nan fwontyè a. Mwen, m pa vle n pale de bagay fatra sa la menm, mwen di nou sa. Ah, non, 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 Didi, non, Didi, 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 li enpòtan, ce sont des informations nou te konn bay. Jimmy, wi. Des informations nou te konn bay jodi a. E madan gang lan, li konfime, li vin, li vin E pa madanm li non, e pa madanm li non. Sa l ye? Mesye, n ap kraze chwa, n ap kraze chwa nan menm pase. Non, se manman pitit li, manman pitit li. Ok, manman pitit gang lan, li vin konfime sa nou t ap di yo. Li di, m pa konnen si w gen vwa, nou te ka fè moun yo tande sa madan gang lan t ap di. L enpòtan, l enpòtan. Manman pitit gang lan t ap di. Nou lage m nan chache bagay, men kounye a e. Non, non, fatra, fò nou clean fatra. Fatra pa ka ret sou moun. Nan fatra bagay, tout lajounen. Antouka. E n te di misye, e n te di misye n ap wè anba l. E n te, e Dadou di YS, nou di tout moun nan Etienne la, lè w wè ekip sa kanpe anfas ou, n ap jwenn anba w. Ok, ann tande pou n wè kisa, ann tande, ann tande. E bagay fatra sa. Nou ta vin jwenn, nou ta wè Jimmy tounen sou Facebook la. Se jan l te vin Facebook la li vini. M pap ban nou manti, sa vle di mwen avèk Jimmy nou ap kite. Ok? Si nou ta vin jwenn, nou ta wè Jimmy monte sou Facebook sa. Li pap avè m. Paske mwen m te m ba l yon chwa. M di l chwazi Facebook la oubyen mwa. Pou le moman la il m'a choisi moi. Sa fè ke atante, atan, atan ankò. Atan ankò. Cheri m monte Facebook. Nou konprann sa m ap di a byen. Nou konprann sa m ap di a byen, se sou rezo sosyo m ye la. Nou konprann sa m ap di a trè byen. Moun k ap vin pase sou kote, k ap vin pran sa m di a pou yon lòt fason an, nou konnen trè byen sa m ap di a, nou konnen kòman m di l, nou ka fè lojik la ki rezon k fè m di l. Lè m di li p ap tounen ladan l ankò, l p ap vin tounen vin ap vin denigre moun. Nou p ap rele l pou nou ba l lajan ankò pou n ap di l joure moun pou nou. Nou p ap rele l ankò pou n ap. Ou wè la, ou wè la, m anvi, wè pati sa a fò n kenbe l la. Ou wè la, nou p ap rele l ankò, peye l pou l joure moun pou nou. Èske n tande koze, mesye? Retounen la pou nou. Èske n tande koze? Non, non, nou pa gen anpil tan, mesye. M panse ke. Èske nou wè bagay fatra sa m te pale nou de li? Tann mwen, ann tande, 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 tande. Pou n ap di l konsa, al di tèl moun betiz. Se dans ce sens. Nou p ap rele l ankò pou n ap di l konsa, al di tèl moun betiz. Se dans ce sens. Moun. Nou p ap rele l pou nou ba l lajan ankò pou n ap di l joure moun pou nou. Nou p ap. Ok, antouka. E, mesye, ann ale non, mesye. Men, ebyen, mwen menm, m panse ke sa nou te toujou di sa, nou di ke, e gang, toujou gen yon fason li konpòte. Depi w ba l lajan, l ap fè tout bagay. Se konpòtman Vilaj de Dye a misye te gen sou rezo sosyo yo, paske se pwolonjman li Izo te ye, se li k t ap blanchi lajan pou Izo. Depi w peye l, li pral fè bagay pou ou. Menm jan Djako Number One te peye l pou yo te kapab, pou te kapab joure Polo, menm jan Djako Number One te peye l pou yo te kapab joure Tazia, menm jan Djako Number One, menm jan Djako Number One tou te peye l pou te kapab joure manadjè Ligonde ki ale a. Nou konn anpil moun tou, lis la long, e nou ka mennen ankèt, nou jwenn anpil lis. Genyen manadjè djaz, genyen e nèg ki gen djaz. E Shabba tou, gen Shabba, yo joure Shabba. Non, non, Shabba se te yon kesyon de jalouzi, se te nèg ki te ansanm avèk madan Shabba ki t ap peye misye pou l te kapab joure Shabba. Non, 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 Djakout ladann tou, Djakout ladann tou, ok. Djakout ladann. Nou mèt avanse. Antouka, e se nou ki vin a bagay sa la ankò. Bon, m pa voye. Antouka, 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 non, antouka, mesye, fò nou di Blandine, e konsa ti dam sa, e dam ki fè pitit pou Jimmy an. Bon, se on moun ki gen 30 an ap viv Kebèk, li pa ka fè 5 minit ap pale fransè. L tou goumen fransè tèt anba. Antouka, m ap di l mèsi, li konfime pou nou, e sa nou te konn ap di, de Jimmy yo k ap pran kòb nan men moun, e kiyès ankò, Djakout number one, pa menm vle met kòb pou yo sòti bon mizik, y ap peye yon sansal, yon vakabon, yon fatra tankou Jimmy, manke moun dega. Antouka, e Jimmy kote w ye an, ou pa bezwen tounen non, ret kote w ye an. Al nan simityè. Ann avanse. Bon, nou pa pral pran plezi nan malè yon moun, men sof ke sa se yon leson, grenn leson m kapab tire nan sa, se. Yo pa tire sou mòn? Se nèg, yo pa tire sou mò, yo pa tire sou mò, yo pa tire sou anbilans. Mwen menm, lè m ap batay avèk yon nèg, m toujou tyen aske w kanpe. M toujou tyen aske w kanpe pou w ap tire boulèt sou mwen, m ap tire boulèt sou ou. E yo pa tire sou anbilans, men mwen panse, mwen panse, mwen panse, mwen panse. Jimmy son mò? Nou vle di Jimmy son mò? Bon, kote misye ye la, li mekonesab. Li mekonesab, li pa ka fè anyen, madanm lan, se osekou l ap rele. Ou ka imajine yon nèg ki t ap pale anpil konsa, jodi a la se moun y ap mande pou voye ti kòb pou kapab ede l. Men sof ke m ap di yon bagay, m ap di yon bagay, m ap di yon bagay. Fè ke imigrasyon an Ayiti siveye pou yo pa fè misye antre pou l al pran nan trètman nan Vilaj de Dye. Nou mande DCPJ louvri zye yo. Kòm fwontyè a fèmen, se swa l pase Okap, se swa l pase Pòtoprens. E veye manadjè djaz tou k ap antre avè l, avè l tou mare l. Veye atis ki deja an Ayiti tou k ap pran kontak. Veye Biggy, veye Biggy. Mesye, n ap kraze cho a nan men. Veye manadjè djaz, veye atis ki deja an Ayiti tou, pou yo pa fè misye antre. Se depi l rive nan Vilaj de Dye, gen ase de moun la pou ba l swen. Li medsen li. Mesye, m oblije kite nou la wi. M oblije kite nou la paske deja 6 konnen nou pral fini. Se yon plezi m t avè nou. E nou deranje, nou deranje m nou sa p ap regle. Nou kraze cho a nan men aswè a, pa gen pwoblèm. Mesye, mwen remèsye nou. Veni kraze cho a, veni kraze cho a, veni kraze cho a. Mwen remèsye ekip kwòch lan ki te pase la. Lè rive pou n ale. E rès dosye yo, n ap manyen yo jedi, paske gen anpil, anpil, anpil pawòl pou n te pale aswè a la, men kwòch te pase. Nou pa resevwa atis la jedi, men nou te oblije resevwa kwòch la, paske pou pawòl ki gen pou pale la, e m pa kwè aswè a ta pase, men e kanmenm. Ann remèsye chak grenn moun ki te prezan avè nou aswè a. Nou remèsye tout fanatik Randevou yo ki te sou YouTube, sou Facebook, zanmi ki t ap pataje tout kote. Nou remèsye nou, m panse randevou a kase se pou demen pou vandredi live. La Planta, yon mo espesyal pou fanatik ki t ap swiv. Mèsi tout moun ki branche la. Mwen menm, m ap ede la. E vizyon m ap fè Biggy kenbe Jimmy sou do l, kapo Jimmy, Vilaj de Dye. W ap kraze cho a nan menm. Mèsi La Planta. Mesye, mesye, se yon plezi m te avèk nou aswè a. M ap di moun yo, menm si nou pa prezan nan studio a, men nou toujou la. N ap fè tout bagay ansanm, Didi nan studio. E kòm dabitid, randevou pou demen swa pou 100% live. Anfòm, anfòm, mesye. E bòn nwi. Ok, e randevou kase se pou demen. Bon, bye bye tout moun. Remèsye Radio Télévision Caraïbes, nou remèsye Wave FM Haïti, Radio Contact, nou remèsye tout zanmi e nèt an e randevou a, n ap kwaze.